Onè. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen byen, wi, mesye. E se yon dam m ap mande pou li la, yon sèten de madan pastè. Yo di m se la l rete. M pa ka wè l silvouplè? M ap pale a manman m. Ok, fè m wè l silteplè. Salut bèl madam. Bondye beni w wi, kòman w ye chèf la? Mwen trè byen madam, kòman w ye? Mwen pa pli mal gras a Dye. E bò kote pa w? Eskize m wi madam, se ou menm ki rele madan pastè a wi ou non? Wi, se mwen menm ki rele madan pastè a wi. Ok, e son patnè m ap chèche ki rele Frantz. Bon, mwen jwenn avèk yon eleman deyò a, epi m t ap mande l enfòmasyon de kay madan pastè, yo di m se la m ka jwenn Frantz. Men li di m li rele Jacques Choubra. Jisteman, epi mwen rive lakay ou, yo di m se ou t sè Franck. M bezwen enfòmasyon de Franck paske mwen jwenn yon lèt ki vin jwenn mwen pou m arete Franck. Tèt chaje mesye, chèf la depi lè Franck vin la nou poko janm gen tan pou n pale non. M sezi wi. Franck nan koze bagay arete depi lè l vini an nou pa janm gen chans pou n pale. Waw sa vrèman fèm sezi m vrèman etone de sa wi franchman. Ok nou pa gen pwoblèm non e yon lòt fwa na wè yon lòt fwa ankò ok men yon sèl bagay mwen gen pou m retounen fòk mwen jwenn Franck ok. Mesi. Moun ki sèl bò kot Papa a. Li pi gran pase tout. Frè, sa w gen la, frè? An? Sa w gen? Pyò mò, sa w gen la menm? Ki lè bagay sa rive w la menm? Sa w gen la wi. Wè li? Sèlman kwè nan Jezi. Manman nou ap montre nou levanjil depi nou piti. Mete lafwa w wè li. W ap jwenn gerizon. Sèlman kwè. Ou kwè? W ap jwenn gerizon. Que le sang de Jésus lave. Que le sang de Jésus lave. Que le sang de Jésus. Ke w jwenn gerizon o non de Jezi. Ke w jwenn gerizon. Ke w jwenn gerizon paske Bondye va o non de Jezi. Sou tout lestomak mechan. Ke w jwenn gerizon. Bloke gerizon pran dyab la te fè. Bloke li o non de Jezi. Bloke o non de Jezi. Ke w jwenn gerizon o non de Jezi. Kounya la menm. Kounya la menm. Ke w jwenn gerizon. Pwisans Senyè. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke w jwenn gerizon. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Frè, yo te mò vre wi. Se lafwa ki geri, se lafwa. Èske w ka viv avè m nan minit sa a? Si w ap viv frè m, se gras Jezi fè w. Nan minit ki pa pase, ou ka respire, se gras Jezi fè w. Moun sa ensipòtab mwen avèl. M pa ka pran sa pou m mache twòp. Fòk m arete misye kanmenm. M pral met tout sa k depan de mwen menm pou m arete sanzave sa. Paske sanzave sa a pa ka ap mache fè sa k pa bon epi l ap bay ti peyi a pwoblèm. Fò m arete misye kanmenm. Fò m arete misye. Mèsi Senyè, mèsi paske ou te tande m Senyè Jezi, mèsi. Mèsi pou gras ou, pou amou ou ki. Mèsi paske m priye ou tande m Senyè Jezi. O non de Jezi. Sèten ou, konte sou mwen, aji lafwa w. De Jezi, le sang de Jezi, kèlkeswa dyab ki kanpe dèyè m, m di w konsa ke se Jezi m ap sèvi, ke m deklare o non de Jezi ke w sòti, ou sòti, ke w disparèt o non de Jezi, ou disparèt o non de Jezi, m gen pou. Mèsi Senyè pou gras ou, mèsi, mèsi. Mesye ooh. Sa kap pase m konsa Jezi? Apa depi yon moun asèpte Jezi, ou gen pwoblèm, ou gen tout pwoblèm ki vini sou wout ou, difikilte. Mwen antoulèka m pap pè anyen. Nenpòt sa k ta vini sou wout mwen, M pap pè anyen paske m konnen m gen yon Kris ki avè m. M gen yon Bondye nan syèl la k ap mache avè m. M pap pè anyen. Ah! An palan de sa, pastè a te di l t ap vin kote m nan wi. Bon, m eseye rele pastè a pou m wè paske pastè a te di l t ap vin kote m. Bon, m eseye rele l pou m wè. Seigneur éternel, Dieu de toute grâce, Dieu de toute éternité, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Nou di w mèsi, Seyè, dèske w te pèmèt nou pase yon bon moman pandan ke nou te sou montay lan. Ou te avèk nou an depi de tout konba ke nou t ap mennen. Ou pa t janm kite n poukont nou. Ou te toujou kanpe la avèk nou. Nou beni non w pou sa. Ou pa janm abandone nou. Ou pa janm kite n pou kò nou, paske se sa ou di nan pawòl ou, nan Som 34, vèsè 8, ou di, L'ange de Letènèl campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Donk, akoz de pawòl ou, ou toujou kanpe la pou ap pwoteje nou, pou ap sekirize nou. Nou di w mèsi, Seyè. Mèsi dèske w te kondwi nou ale. Mèsi dèske w kondwi nou retounen vini nan mezon nou ankò. Nou di w mèsi. Mèsi anpil, Papa. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Exercer mes mains au combat, mes doigts sur la bataille. Alelouya. Au nom de Jésus. Alelouya. Mwen se pye rezen an. Mwen se pye rezen tout bon an. Papa m se moun k ap okipe pye rezen an. Li koupe tout branch nan mwen ki pa donnen. Li netwaye tout branch ki donnen yo pou yo ka donnen plis toujou. Nou menm, avèk tout sa m montre nou yo, nou deja nan kondisyon pou n fè volonte Bondye. Waw, se yon bèl pasaj wi. Pasaj sa a gen vi ladan l. Men antretan, apa m vini la a, m pa wè madanm nan, m pa wè timoun yo. E jan madanm nan konnen, mwen menm antanke sèvitè de Dye, antanke pastè, jan ke nou gen anpil pèsekisyon nan zòn sa, e non sèlman nan zòn sa, konprann tout kote nou pase se pèsekisyon, se pwoblèm. E madanm nan pati, li kite pòt la tou ouvri, m vin la m pa wè pyès timoun. Bon, ki kote l ale menm? Bon, de tout lè fason, ke Bondye pwoteje nou kanmenm, ke Bondye fè gras. Bon, m pa wè Monica, m pa wè pyès timoun yo. Genlè Monica ap viv dèyè kay la li menm, petèt. Gen dwa dèyè kay la li ye. Ebyen, ke Bondye fè gras. A vrè di, pasaj sa, waw, se yon pasaj ki gen anpil. Alo? Bondye beni w ma fille, kòman w ye? Kòman sante w ye? W pa pli mal? Ha wi, non, pandan n te sou montay la nou pa t ka pale, nou pa t ka resevwa apèl non. Kisa w genyen menm ma fille? Ah ebyen pa gen pwoblèm, ebyen pa gen pwoblèm. M apèn vin sot sou montay la la, m t ap lapriyè, m t ap medite sou la parole de Dieu, men pa gen pwoblèm, m pral benyen, m pral fè ti benyen la, m ap rive kote w trè byento. Dakò. Ban m eseye rele Monica. Monica! Kote w ye ma fille? Kote nou ye menm? Vin pale w. Wè jodi an, fòk mwen pran pastè kanmenm. Wè si m pa ka pran l, fòk mwen pran menm yon pitit li. M pa vin pou jwèt jodi a, m vin pou serye. Bondye beni w ma fille, kòman w ye? Dios te bendiga. Ok, ki manmi w? Li pati? Ki kote l ale menm? Li pati avèk yon mesye a. Alléluia. Ah, pa gen pwoblèm. Se gen bagay ke l ap fè. Kite pòt la tou. On a élevé le nom de Jésus. Dakò. Dakò. Jodi a la mwen pral jwenn nèt ale. Papa m gentan ale, manman m pati, mwen pral jwenn nèt ale. Papi! Sa se pou m pwoche pou m wè si e frè m nan. Oh, frè! Oh, frè pa m. Kòman w ye? Non byen, non byen, kòman w ye menm? Byen, gras a Dye, sa k pase menm? Bon, ou konnen n ap kenbe avèk Jezi. M gen lontan m pa wè w wi. Bon, ou konnen nou te sou montay la n ap batay. Ok, ok, men e la. Bon, se lakay ou m pral la wi. E vre frè pa m? E vre. Wi frè pa m, se ke pwoblèm ki genyen aktyèlman la, m p ap kapab al lakay ou. Paske m sot resevwa yon apèl la de sè Mari ki apèn sot rele m la, pandan m apèn sot sou montay la. Donk, l ap esplike m, jan l ap pale avèk mwen, m gentan santi se yon pwoblèm ke l genyen. Donk, aktyèlman la, se lakay li m prale pou m wè, pou m kapab al wè ki pwoblèm ke l genyen. Donk, nòmalman, èske w ap tou akonpaye nou? M pral avè w, frè m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Donk, pita m al lakay ou. Ebyen, dakò, sèvitè. Se sa. Hey, mezanmi, pastè ap vin la, genlè fòm ta prepare menm yon ti ji la m ta kite pou pastè, paske depi dat pastè al nan montay, li potko vini, genlè fòm prepare yon ti ji kite pou pastè a wi, hey, banm fè vit mesye. Kiyès? Mwen menm. Mwen menm pas. Ah, pastè, antre non. Bondye beni w ma fille. Woy, gade pastè, Bondye beni w pastè. Amen, kòman w ye? Trè byen ak Jezi. Yeah. Konsa w lage m nan batay la pastè. Bon, m pa lage w, m pa lage w. Ou konnen n ap batay, n ap lapriyè. Mezanmi pastè, w kite m nèt pou kont mwen nan batay la. Ah, ou pa pou kont ou, ou pa pou kont. Mezanmi gade frè m, gade frè m. Woy, Bondye, Bondye, Bondye beni w wi. Mwen resevwa l kòm wi. Trè byen ak Jezi. Sa k pase menm? Ah, ou konnen. konnen pitit nou la n ap batay. Ou konnen nou la anba san de Jezi. Kounye a m pral lakay pastè a la, pastè a di m, men se lakay mwen prale la, m tou vin avè l. E vre? Anben, eben, nou pa ka ret kanpe non fò nou fon ti chita, malgre m pa t konnen si w t ap vini men fò w ta bwè yon ti ji ansanm avèk mwen wi. Eben ok. Pa gen pwoblèm. Donk avan menm nou bwè ji a, donk se Bondye ki voye nou nan kay la paske m sot rankontre avèk frè m nan e lakay mwen m ta prale, Lespri de Dye ap kominike avè l pou l al lakay mwen, epi mwen menm ou te gentan rele m donk pou m te kapab vin la. Donk avan menm nou fè plis etalaj, nou pral lapriyè avan. Ou konprann? Avan menm nou bwè ji a nou plis pa nou pale, donk nou pral lapriyè. Nou pa gen pwoblèm pastè, depi paske depi kote Bondye mwen menm mwen la. Nous remercions d'une manière extraordinaire, Seigneur. Merci, Seigneur, parce que tu es toujours avec nous dans parcours nous sur la montagne, Seigneur. En dépit de toute attaque, alléluia, tu es toujours campé avec nous. Ou t ap sekirize nou, Seigneur, ou t ap pran swen nou, ou t ap pwoteje nou sou mòn nan, Seyè. Nou di w mèsi pou sa. Mentnan, Seyè, ou te mete, alelouya, nan lespri sèvant lan, pou te kapab rele nou, pastè, antanke papa li dan lafwa, ki t ap mennen dan lapriyè. Men nou deklare nan lè sa a, dan le non de Jezi Kri de Nazarèt, alelouya, kèlkeswa fòs tenebrez, kèlkeswa, alelouya, prensip, alelouya, ki te kanpe, alelouya, dan lavi sèvant la, k ap fè alelouya, nou deklare avèk gras Bondye, avèk pouvwa Bondye, avèk pwisans, alelouya, ki gen nan lapawòl, nou deklare yo anba kòd, yo anba kòd, yo anba kòd, yo anba kòd, alelouya, o non de Jezi, mwen deklare, kèlkeswa prensip, kèlkeswa pwisans, alelouya, kèlkeswa fòs tenebrez, ki te kanpe kont sèvant sa, nou mare, nou mare, nou anchene yo, o non de Jezi, alelouya, o non de Jezi. Amèn. Nou deklare viktwa sou lavi w, viktwa sou fanmi w, o non de Jezi. Alelouya. Amèn. O, pandan m ap pale la, lakay mwen resevwa yon atak. Enhen, resevwa yon atak. Men o non de Jezi, viktwa se pou moun k ap lapriyè. Antanke pastè legliz la, nou deklare, kèlkeswa fòs tenebrez k ap fè kay mwen lagè kounye a, nou deklare le sang de Jezi. Sa pastè e m byen kontan la paske ou vini banm yon priyè paske m pat santi m byen menm nan mwen menm m pat santi m byen ditou ditou nan menm pastè. Sèvant, glwa a Jezi. Glwa a Jezi ki fè syèl la avèk tè a. Tout glwa se pou non l. Paske nou menm antanke sèvitè de Dye, gen bagay nou pa konnen. Men, antanke moun ki gen tèt a tèt ak Dye, Dye oblije revele nou. Paske pitit Bondye ke nou ye, li pap kite nou nan fènwa. Antouka, nou pap ka pale anplis. Nou pap ka pale anpil sèm, paske m santi lakay mwen gen pwoblèm fòk nou ale. Sèvitè, frè pam, se konbatan nou ye, nou nan batay. M pral lakay ou. Yes, nou prale. Ann avan. M mete dyab deyò. Yes. Eben, ke Bondye akonpanye nou mezanmi. Mèsi anpil wi. Ok frè mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò pastè. Mèsi anpil, mèsi pou resevwa nou. Pa gen pwoblèm pastè. Dakò, dakò. Ke Bondye beni. Eben ok, ke Bondye akonpanye nou nan wout la. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. Wi. Ret kenbe fèm tande. Dakò, pase bòn jounen. Amèn, amèn. Hey, mezanmi, hey, Bondye, mesye gad kòman Bondye fidèl. Hey, janm te, mesye, janm te santi m pat byen la epi pas, Bondye voye pastè a pou mwen vre. Kounye a gade m tèlman santi m delibere, m santi m delibere anba tout atak. Hey, mèsi Jezi. Mèsi anpil Senyè. M pap janm, m pap janm ka fin di w mèsi nan.